Se toujou yon plezi pou mwen antre lakay ou, se zanmi w Isaac Nord. Jodi a la, mwen gen yon sijè ki vrèman enteresan, ki sipè enteresan. Kisa sijè an di? Kòmanse ak sa ki nan men w lan. Avan m ale pi lwen, ban m di w, ou ka al monte sou YouTube, al abòne w ak chanèl mwen an ki se Isaac Nord. Lè w monte sou YouTube ou abòne w ak chanèl mwen an, sa w fè ou sipòte m. Se meyè fason ou kapab sipòte m. Ou kapab swiv mwen tou sou Instagram. Ban m antre nan sijè nou jodi an ki di kòmanse ak sa ki nan men w lan. Si w pa valorize sa k nan men w lan, kòman ou pral ka valorize sa ou poko genyen an? Pou kòmanse, itilize sa ou gen kòm mwayen an. Sa k nan men w lan se li k pou ou. Pa konte sou pa moun. Pa di ke ou pa gen gwo. Se kòmanse bay sa ou genyen jodi a valè pou w ka jwenn demen lòt bagay ki gen plis valè. Si w pa konn bay ti sa ou genyen an, ou pa ka bay ti sa ou genyen an valè, kòman ou pral ka bay gwo bagay valè? Kòman ou pa ka respons, menm jan Bib lan di, yon moun ki fidèl nan ti bagay, e konsa tou, ou ka bay moun sa responsab lòt gwo bagay. Ebyen, ou menm tou, si ou pa renmen sa ou genyen nan men w jodi an la, kòman ou pa ka jwenn sa ou poko genyen? Fòk ou kòmanse valorize sa ou genyen. Fòk ou kòmanse jere sa ou genyen an. Byen jere sa ou genyen nan men w jodi an. Ebyen, gen anpil moun, yo ta renmen gen gwo machin, yo ta renmen gwo, gwo bèl kay. Men ti kote yo rete a, yo pa bay kote yo rete a valè. Yo pa bay sa enpòtans. Pa kont, gen yon pakèt lòt moun ki ta renmen nan plas yo. Gen yon pakèt lòt moun ki ta di konsa, m ta renmen gen ti kay moun sa genyen an. M ta renmen gen ti kamyonèt sa. M ta renmen gen ti moto sa. M ta renmen gen ti bagay sa. Poutan moun ki gen ti bagay sa pa janm konn enpòtans li. Sa m vle fè w konprann, kòmanse bay sa ou gen nan men w lan valè. Si w pa ba l valè lòt moun ap ba l valè pou ou. Donk, tout moun konnen iPhone se meyè telefòn ki kapab fè bon foto, se meyè telefòn ki kapab fè bon videyo pou ou. Men mwen, mwen te pran inisyativ pou m fè yon ti videyo yon lè. Lè m pran inisyativ sa, ki telefòn mwen te gen nan men m? Mwen te gen nan men m yon Motorola. Lè m fè videyo sa, gen pakèt moun ki di, A, Isaac, se vrèman, vrèman bon. Ban m pran yon ti ilistrasyon pou w kapab byen konprann sa m pral di w lan la. Gen yon moun ki gen yon pwojè de 50 000 goud pou l gen, pou l reyalize yon bagay. Pwojè sa l genyen an, li gen pwojè a, men li pa genyen kòb lan. Men, nan pwojè sa moun nan genyen an, moun nan fè refleksyon, li di konsa, m pral travay omwen 3 oubyen 4 ane pou li kapab ekonomize 50 000 goud. E gen moun tou ki di konsa, y ap ekonomize 50 000 goud aprè 1 an. Chak moun sa yo ki gen panse sa yo, sa w konnen k pase? Moun sa yo gen omwen 5000 goud nan men yo ki disponib. Moun sa yo, sa yo fè, yo toujou ap panse ak 50 000 goud lan, men kisa pou yo fè, men kisa, yo bay 50 000 goud lan plis valè ke 5000 goud ki nan men yo a. Paske 5000 goud ki nan men yo a, se li k pou yo, se li yo ta dwe bay valè, men malerezman, yo toujou panse ak 50 000 goud lan. M pa di ke on moun ki gen pwojè, ou pa dwe panse ak pwojè a, men ou dwe kòmanse a sa ki nan men w lan. Èske nou konnen sa te ban m anpil ankourajman pou m te toujou itilize mwayen sa m te genyen an? Mwen pa t ko gen, mwen pa t gen iPhone, mwen te toujou di konsa, se sa m genyen an pou m itilize. E se te ou menm k ap gade videyo sa pou prete atansyon, pou bay valè ak sa ou genyen nan men w jodi a. Se konsa sa ye. On moun ki pa bay, pa egzanp mwen menm la, sou telefòn m ap pale avè w la, se pa yon telefòn ki gen bon kamera, se pa yon telefòn ki vrèman update. Men se li m genyen jodi an. Mwen oblije itilize l pou mwen fè pase panse m. Se li m genyen, mwen pa ka al prete pa moun. Piga ou konpare tèt ou ak moun. Piga ou pa satisfè de sa ou genyen. Piga w ap plenyen. Jodi an la, sa w genyen an se li k pou ou. Sa ki nan men w lan se li k pou ou. Tout tan sa ou swete genyen l pa nan, li poko vini, li poko pou ou. Ebyen, mwen swete ou menm w ap fè atansyon pou pa. devalorize sa ou gen nan men w. Leson ke m vle fè pase nan videyo sa, men sa l di. Ou kapab reyisi. Ou kapab fè sa moun pa t janm fè. Ou kapab rive o somè. Men pou sa fèt, li pa ka fèt san ou pa gen anyen nan men w. Li pa ka fèt si ou pa gen omwen 100 goud nan men w. Yon moun ki vle fè yon biznès, yon moun ki vle gen yon pwojè, li pa ka reyalize pwojè a san ke l pa gen yon bagay nan men l. Depi w gen nan men w, ou kapab reyalize pwojè a. Depi w gen omwen yon minimòm, ou kapab reyalize l. Pa bay minimòm nan valè, e konsa, w ap ka atenn objektif ou. Ou ka fè 1000 goud. A 100 goud, ou ka rive gen 1000 goud. Men ou dwe panse, ou dwe bay 100 goud lan valè, ou dwe bay 100 goud la enpòtans li genyen an. Se te zanmi w, Isaac Nord. Pa bliye pataje videyo sa e konsa m panse plis moun ap kapab rive tande bon mesaj sa. Mwen renmen w anpil. Bondye beni w.